yo. Ban m jistis a polisye Dèlma yo. Ban m jistis a kriminèl Dèlma yo. Gauthier! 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 Hello hello mes amours kòman nou ye m swete nou anfòm nou konnen depi n tande vwa sa l pa lòt ke Keyla zen sou zen ki rantre lakay nou ou menm ki nouvo sou chanèl sa pa bliye abòne aktive ti klòch la chak fwa n lage yon ti tèt zen pou w pa rate l Ebyen n ap rantre nan ti tèt zen an jan nou t ap gade nan kòmansman videyo sa se yon papa k ap eksprime tristès li genyen apre li fin pèdi 3 pitit gason. Lè m di nou 3 pitit gason, 3 pitit gason ki pare. Youn gen 17 an, youn gen 20 an e youn gen 21 an ke lapolis ta pral arive tire nan Taba pandan papa yo te ba yo lajan pou yo al achte tenis. Ebyen m ap kite nou al tande avèk zòrèy nou kòman sa te pase. Jodi a, misye tiye pitit mwen, 17 an, 21 an, 20 an! Kisa w te jwenn nan men yo? Èske w te jwenn zam? Ou pa jwenn zam. Se pou li gen rezon jodi a. N ap mande jistis pou timoun yo. Èske gen jistis vrèman pou yo pa arete komisè? Li vin tann Gauthier nan moman n ap pale la. Yo sipoze arete Gauthier. Zak malonèt ki komèt nan jiridiksyon Fondèblan la. Silvouplè dcpj, silvouplè le pli vit ke posib, ban m jistis pou mesye yo. Ban m jistis a polisye Taba yo. Ban m jistis a kriminèl Taba yo. Gauthier! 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 A tout polisye yo. Ban m jistis mwen. M ap mande nou, souple, souple. Souple! Ban m jistis mwen mezanmi! Ban m jistis mwen. Komisè Gauthier konnen m byen. E se pou li m gen rezon jodi a. Mwen mande arestasyon le pli vit ke posib. Si gen jistis nan peyi a, arete komisè a pou livre nèg li yo a enspeksyon jeneral, pou enspeksyon jeneral fè swivi avèk pou defere nèg yo le pli vit ke posib a la jistis. Fòk jwenn jistis pitit yo. M pap febli, m ap kanpe fèm e m pap dewoute. M ap rete fèm. Si nèg yo gen kouraj pou yo detwi lavi 3 ti jèn mwen yo, fò m gen kouraj mwen menm. S on kout kouto anplis mwen menm. Jodi a, m ap di nou, se dènye bagay m ap mande peyi m, èske gen jistis vrèman? Pou yo pa arete komisè li vin tann Gauthier nan moman nap pale la yo sipoze arete Gauthier zak malonèt ki komèt nan jiridiksyon Fondèblan la paske se premye bagay m fè m rele. Komisè li vin tann Gauthier, li di m ap pran bon fiziyad ki fèt nan Taba a. E misye di m, pa okipe w, pa gen okenn fiziyad. Se mwen k ap pwòpte Taba a. E jodi a, misye tiye pitit mwen, 17 an, 21 an, 20 an. Kisa w te jwenn nan men yo? Èske w te jwenn zam? Ou pa jwenn zam. Se pou li gen rezon jodi a. N ap mande jistis pou timoun yo. N ap mande jistis pou pitit mwen. Jistis pou Céline Michael Dalens. Jistis pou Céline John Alex. Jistis pou Régis Jameson ki mouri nan yon kondisyon kote pyès moun pa ka di èske w te jwenn revòlvè, ou te jwenn kisa w te jwenn nan men. Se mwen k ba yo kòb pou y al achte tenis. Nou fizye yo. Nou fizye yo pou kisa? Paske nou jwenn tenis nan men yo. Ebyen timoun yo gon paran mezanmi. Chak moun gon paran. Aprann konnen lè nou yon zo nan gran chemen, se nou chè. Aprann konnen komisè, se mwen ki te mande w. M aprann gon fiziyad ki fèt nan jiridiksyon an. Pa bliye, m pa ka esplike tèt mwen non. Se ou k ka esplike. Paske w konnen m pi byen ke mwen menm, pèsonèlman k ap pale. Komisè Gauthier konnen m pi byen pase mwen menm k ap pale a. Paske li se nèg Plato Santral. M gon pakou nan Plato Santral. M se nèg Nò. Men li menm se nèg Plato Santral. Kote youn kont lòt. Komisè Gauthier konnen m byen. E se pou l'une des raisons jodi a, mwen mande arestasyon le pli vit ke posib. Si gen jistis nan peyi a, arete komisè a pou livre nèg li yo a enspeksyon jeneral, pou enspeksyon jeneral fè swivi avèk pou defere nèg yo le pli vit ke posib a la jistis. Fò m jwenn jistis pitit mwen yo. Jodi a, jodi a, fò m di nou, kwa di mezanmi, si nou wè mwen o kou de lemosyon, nou ka eseye konprann mwen. Se pa fòt mwen si m gen 3 kadav k ap sot anndan lakay mwen, mezanmi, padone nou. Ann serye. M gen Selikou Michael Dalens, 17 an. Li di mesye, nou pa vòlè, pa tiye nou. Se papa nou ki ban nou kòb pou n al achte deliz. Gen youn nan polisye yo ki di m pa janm rale zam mwen pou granmesi. Li bay misye yon bal nan kwis, li bay misye yon bal nan kè. E se si, m ap mande silvouplè dcpj, silvouplè le pli vit ke posib, ban m jistis pou mesye yo. Ban m jistis a polisye Taba yo! Ban m jistis a kriminèl Taba yo! Gotye! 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 A tout polisye yo! Ban m jistis mwen! M ap mande nou, souple! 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 Ban m jistis mwen mezanmi! Ban m jistis mwen! Ban m jistis mwen mezanmi! Mwen di anpil! Mwen di pou pitit mwen! Mezanmi nou se papa pitit! Nou se manman pitit! De 0 a 21 an! De 0 a 17 an! De 0 a 20 an! Nou konn sa sa vle di! Pè de fanmi responsab. Moun ki gen sans de responsablite andedan peyi an. Silvouplè, m mande nou, panche, ede m, ede m wi, ede m, ede m, mèsi yo, pitit mwen yo ale, m pa vini ankò, nèg yo pa ka esplike m, Bondye, ou pa ka esplike m kòman timoun mwen yo mouri, Bondye, ou pa ka esplike m lanmò timoun mwen yo nan Taba. Ou pa ka esplike m timoun yo nan je tout moun nou fizye yo, nou fizye timoun yo. Nou pa ka di sa. Nou jwenn yo, nou konfiske tenis yo, gen 900 dola. Telefòn nou wè nan men yo a, telefòn ba yo, mwen ba yo, paske m ap travay. Telefòn ki nan men w lan, ki konfiske a, telefòn 64 jiga Motorola, e telefòn mwen, telefòn mwen. Se sa m ap mande a lajistis peyi m, lajistis peyi m jodi a. M konnen sa m ap di a, m konnen Gauthier, w ap fè maj de manèv pou fizye m, m konnen w ap fè tout sa w konnen pou fizye m, men mwen menm jiskaprezan, se pou fizye m dèyè timoun mwen yo e m mande lajistis peyi m souple ban m jistis. Komisè Edler Guillaume. Komisè Edler Guillaume. Komisè Zamor nan Taba kèlkeswa akwentans zanmitay ou ta gen a Gauthier aprann konnen ou se yon papa pitit. M konnen w ap travay nan jiridiksyon an lontan aprann konnen ou se yon papa pitit. Ou se yon pè de fanmi. M mande silvouplè dwa de lòm mesye Pierre Esperance mesye mezanmi dwa zimen yo souple aprann voye zye gade nou antanke pè de fanmi yon nèg pa ka tiye pitit mwen nan pozisyon konsa pou yon moun pa ka tiye w nou mande jistis pou timoun yo nou mande jistis pou timoun yo e se pou sa m ap goumen e menm lè nèg yo te touye m m ap goumen Gauthier. Fizye m aswè a, m konnen w ap fè l. M konnen w gen mafya w voye sou teren. Men menm nan kote m ye la, y ap chante andan timoun yo, ou voye nèg la. Nou gen prèv wi. Ou mèt fè l. Men jiskaprezan, m la. Bondye p ap ba w pouvwa pou tiye yo. Bondye p ap ba w pouvwa pou tiye yo. Ou tiye yo lach! Se pa timoun sa yo ou ta touye. Ou konn kote pou ay touye byen pwòp, ou konn kote bandi yo ye. Li pa yon sekrè pou pèsonn. Tout moun k ap viv andedan peyi a, tout moun konn kot bandi yo ye. Poukisa ou pa ale? Ou konn kote pou ale byen pwòp. Ok? M mande yo tanpri souple. M mande tanpri souple mezanmi. Laprès, ede m vwa, ede mwen, ede m avanse pi lwen. Ede m fè vwa a rive pi lwen. Mwen menm pou kont mwen m pa gen kapasite pou l avanse. M mande peyi a, m mande lemonn, m mande tout moun ki konsène, tout moun ki konsène. pitit, moun ki poko pitit, ede m jwenn jistis a Gauthier, andedan jiridiksyon an, ede m jwenn jistis a Gauthier, andedan jiridiksyon an, a polis kriminèl li yo, pou nèg yo ban m jistis, pou li Gauthier, li frè polisye yo, a dcpj, a enspeksyon jeneral, pou yo jije yo, li fere nèg yo, pou m jwenn lapè m, pou m jwenn jistis mwen, aprè tout sa k pase ya. Y ap fè m menas, menm lakay mwen m pa ka dòmi. Kisa m fè nou? Mwen adrese m dirèkteman jodi a. Dwazimen, dwazimen, dwazimen. Dcpj, m konnen ou se yon enstans andedan peyi a. M konnen w ap travay. Ou ka travay. Tanpri, kontinye fè travay la pou kòmanse. Ede m! Ede m! Ede m! Enspeksyon jeneral, ede m! DG, ou ka ede mwen? Ede m! Ede m wi! Ede m! Nèg yo kase mwen wi! Nèg yo kase mwen wi! Nèg yo tiye pitit mwen! Nèg yo tiye pitit mwen! Nèg yo tiye pitit mwen! Mèsi, mèsi. Ok.